Lè w vin remake ke misye wè se lajan w ap manje, li k kite w oubyen ou menm ki kite l? Li menm. Men sa, m te di w sa deja. Lè w t ap joure m nan, w pa t tande kòman m te di w jan w nayiv. E bagay sa w ap peye la a. Ou wè la, kòm ou se timoun toujou, gen kèk bagay ou pa twò konprann. Mwen menm m te la, etanke moun ki pi mature pase w, m t ap fè w wè kèk bagay ou pa t vle kwè. Kounye a la, m panse ke gen erè ou p ap janm fè ankò. Men m panse ke ou pa te bay eskiz la nan menm paske m pa se fot mwen, se jis emosyon ki fè mwen aji konsa. Epi tou, e frè w la, m t ap tann la, paske m konnen misye toujou pase la nan lè sa, m vin tann misye la, m pa t vle al frape pou se ou menm ki te vin ouvri mwen, paske m pa t espere rankontre w sou chemen m ankò, ou konprann? E misye, misye pa la? Li la wi, li la. E poukisa menm? Poukisa tout bagay sa? Non, nòmalman. Kisa m te gentan gen avè w la? Nòmalman, fò m te di misye kòm ou te joure m nan. Ok, dezole, m panse ke m reflechi kounya, sa p ap rive m ankò. M espere sa tou. M aksepte eskiz la. Mèsi. Sofia. E ou menm k ap rele m nan sa pou fè? M pa t konn si m pa t gen dwa sa kounye a non. Ebyen m prese wi, vin di m sa w ap di m nan non. Sa vle di mwen k pou te mache sou li. E pou koze manman. Yo frè m ak gen labou. Nou la nou poze men. Sa fè kèk tan m pa tande w, m pa kontwòl ou men. Kèk tan men. Monchè se plis ke mwa. Wi, bon mwen m panse se Trump ki pran, m pa ka di Biden, m ka di m panse se Trump ki pran. Non monchè, lwen de la. Okontrè se yon bagay m t ap regle avèk ou. Se yon bagay familyal men. Ah ok, depi se koze familyal se enpòtan. Alèz, alèz. Monchè m te bezwen w tou. Semèn pase a m te vin kote w la men. M pa konn si se la ou pa t la oubyen. Men ou te la kanmenm paske Keisha te di m ou te la. Oh kòman fè ou te vin kote m Keisha pa t rele m pou ou? Te m di w, mwen m konnen nan ki lè ou konn abitye sòti epi mwen m ap tann ou. Paske si m al frape, m pa t vle Keisha sòti sou mwen paske mwen avèk Keisha te goumen nan bouch pa goumen. Pou menm sa ou te pale avè m nan, sa vle di Keisha te vin rèd pou sa la. Se sa k Keisha bliye nan pa di wi frè m. Kòman ou te pale avè m menm menm? Bon, mwen, m pap ba w manti bro. Si m pa t jere emosyon m menn, e lè m gade gwosè sista tou menn, m ap gade kòlè m menn, si m frape sista menn. Nan moman sa la, sista t ap sou kabann lopital jiska mentnan, paske m te vrèman estomake, men m te yon ti jan jere emosyon, paske menm si m estomake, si m al frape, m gen pasyans se mwen k ap fè l ankò. Ou konprann? Men se yon sèl chans m te ba li. M te di m t ap pran sa yon dezyèm fwa. Sa vle di premye fwa a m jere emosyon, men dezyèm fwa a m p ap ka jere. Monchè! Kilès nou ye ou nan reyalite? Nan reyalite, wi. Sa vle di, lè w te di m konsa lè w te jwenn fi a, sa vle di w te serye? E sa w te panse? Ou wè nou menm fanm, depi nou di yon gason nou kite w sèke nou prè pou nou kite w. Ok? Ou wè sa, sa se mari m li ye. Lòt semèn la, se nan kay nou pral abite ansanm avè l, dakò? Lè m te di nou kite deja, ou wè, gwo derespektan w fè la wi. Si mennaj mwen an pa t yon moun ki cool la, li te ka mache sou ou la, li bat ou byen bat ou pou respekte fanm nan. E m ta swete lè w wè m nan lari ankò, fè tankou w pa rekonèt mwen tande. Monchè se sa Keisha bliye l pa di m menn. Sa vle di aprè w fin pale avè l la wi. Monchè m wont wi frè m pou m wè ti Keisha menn pou jan l ap desann mwen konsa nan lari menn si moun t ap pase la t ap pran m menn. Sa vle di nan lari Keisha kanpe l pale avè w mal menn. Keisha pa gade laj li a laj ou se de bagay ki diferan. Monchè e pa sa k moute nan tèt li e M eseye padone l tout menm anvan menn paske m gentan wè se paske l manke matirite k fè l ap aji konsa menn. Wi, menm si l manke matirite menn, pou edikasyon nou bay Keisha menn li pa t sipoze arive derespekte yon pi gran menn. Sa w di m la se yon bagay ki vrèman touche m. Se yon bagay m te sipoze rive lakay la m plante Keisha wi menn sa w di m nan la. Poko fin pale menn. Ou mèt kontinye. Ou wè sa m ap di w menn? Ou wè si chak jenn fanm ki nan menm tranch daj avèk Keisha gen yon frè tankou w menn, li t ap bon menn. M santi nan ou menm menn ou pran responsablite w menn. E tankou yon papa menn. Wi egzakteman, pase paran m menn se sa k fè, m ka di, m pa ka di paran m fòseman, m ka di se sa k fè Bondye te voye m an premye, se jis m devni yon gid pou Keisha, paske ou konnen lachè e fèb menn. Depi se li k pou kòl menn lap fè nenpòt sotiz ou konprann paske fanm menn menm si w wè fanm nan poko di kanpe rèd kanpe di menn se paske l poko jwenn yon moun ki kanpe rèd nan kòl depi l jwenn yon moun ki kanpe rèd nan kòl lap tonbe. E fòm di w sa tou paske w pat konn sa m byen konnen w pat konn sa paske l pa tap janm oze di w sa tou Wi monchè egzakteman. yo te vin arive ansanm Ya misye te vin arive ansanm. Talè frè m bon bagay si m soufri kè jodi a la ou fè m konprann menn paske se sèl sezi map. Lavè misye te arive ansanm. Bon ok kounye a kòman relasyon sa te ye la yon relasyon san lanmou yon relasyon oubyen sa vle di yon relasyon ki te konstri sou mwen la san ke m pat menm okouran. Ou pat okouran paske ou pa nan relasyon monchè. Non m pa nan relasyon sèt men si yon gon vant ki te antre lakay la kijan li menm li tap kanpe devan m pou l te pa pou l te di freo m ansent. Yow malgre lap voye m al pale avèk misye pou konvenk misye pou misye ansanm avèl paske nan mete nan tèt li ke misye pa dakò men m konnen misye renmen l anpil. Men kijan w te vin fè fè rankont ki fè w te vin ansanm? Monchè, genlè Keisha ki te sa te genlè Keisha te vin plis enterese a misye genlè li menm menm ki fòse tout bagay menn, ki stimile tout bagay menn misye te arive ansanm men kounya la menn m ka di yo pa ansanm ankò. La. Se sa ke m t ap evite a, kounye a la misye fin kraze, l ale. Bon, se 2 moun ki te renmen yo te ye. Si ou aprann ke misye kraze, sa pa Non, sa pa fè m byen menm frè m. Li pa fè m byen menm. Pase imajine w, si misye kraze, yo pa ansanm ankò, se itilize l fin itilize l la menm. Daprè ou menm èske w panse misye kraze? Yo, kesyon sa poze m nan men. Kesyon sa poze m. Li fè m yon ti jan sou sispens menm. Paske menm si m ta konnen oubyen menm si m pa ta konnen, m pa ka vin di w sa. E menm si m ta di w sa tou, m pa ka retire kraze a. Depi konnen m se yon gwo derespektan la menm, se ou ap fè abiye la anba la wè. So, banm di w, ou wè sa w fè la? Ou fè baz, wè si m gen zam sou mwen, e li kite ti grabèy sa tout kanpe nan mwen la. Kareman m ap mache men nèg ap vin kanpe m sou mwen ap fann mwen. E pa fòt mwen cheri dayè m pat konnen si m tap rankontre. Epi misye se ex mwen li ye, m te renmen ansanm avèk misye. Bon se pou paran m ki fè m te jis ret ansanm avè l toujou donk. Men m te toujou ap chèche yon moun ki pou konplete vi m e m pa tap janm ka fè vi m avèk misye paske tip de moun ke m ap chèche a, m pa jwenn li nan misye. Donk se jis yon moun petèt ki egri, li pa mache ansanm avè w. Li jis egri. Tout ti kè m vini rankontre, reyaksyon m fè m rankontre yo. Ah. Si m pa te moun cheri, m t ap tou pito avè li. Erezman ke m la. Mèsi. Bon ok, antouka, ann sipoze ke li pa t fèt, pa te gen kraze. Ou konprann? Mete sa nan tèt ou pou w ka alèz. Ya, pou m ka alèz, m ap mete l nan tèt mwen. Paske imajine w yon relasyon ki gen kraze pa t ap gentan pap pap konsa, ou di m yo gentan ansanm, sa pa gen anpil tan depi w te fin pale ak Keisha, ou di m yo te vin ansanm, ou di m yo gentan kite, m pa kwè Keisha ta fasil anpil. Men, Kounye a pa gentan bay misye kraze. Fanm li ye, man. Wi, fanm li ye, sèt, men depi w ansanm avèk yon moun, fò w swiv li avan, anvan w al ouvri kò w ba li. Non sèlman fanm li ye, fanm de nos jours, epi nan laj li ankò, man. Bagay pou fè m rive lakay la, m met pye chak kou teste. Poko, man, poko. Ah, monchè, w ap fè m ri, man, w ap fè m ri. Non, non, ban m di w, sa pa gen blag ladan l menm, afè kraze a, paske m pa anvi nèg itilize sista m menm. Sa li m sansib pou li anpil. Men fò l pa mete l nan pozisyon an tou. Wi, ou konnen li menm yon ti jan frivòl menm. Yon ti jan frivòl, li ka toujou mete l nan pozisyon, men pi devan, lè l vin gen yon laj avanse, l ap vin konprann lavi. Si l te fè yon erè, l ap pral di, a, pito m pa t fè erè sa. Se la m vle rive avè w la menm, ou gentan di tout bagay. Men monchè, aprè sa, li te vin pran konsyans menm. Genlè misye te gentan wè sou kisa Keisha kanpe, misye genlè mete l atè. Epi kanmenm misye fin kraze, se sa ki pwoblèm nan. Si se misye k mete l atè, misye fin kraze. Bon, m pa konnen. Misye genlè gentan santi se kòb li l ap manje. Bon, m pa panse a sa. Antouka, yo t ansanm, misye panse sa yo kite, m pa pral mete kraze nan tèt mwen, m pa twomatize ansanm avèk bagay sa. Ebyen, e sa k fè m t al lakay ou a menm. Se li m te jwenn. Monchè, li vini menn. M santi li kòmanse grandi aprè sa k pase a. Li mande m ekskiz nòmalman menn. M ekskize l. Li mande m ekskiz e li vin pran konsyans tou. Li te wè se nan byen l m te ye, men malgre sa, sa twò ta. Men pito l te fè eksperyans lan pou l pa kontinye fè betiz yo ankò menn. Men jiska mentnan bro, m tande tout sa w di m yo, e si w wè m pale saj konsa paske se avè w m ap pale, ou konprann? Sa vle di m pa ka pral montre w kòlè m devan w, m alestomake devan w se pa avè w m ye. Men m poko janm konnen lè m rive lakay la kijan m ap aji. Non, gade, ou pa bezwen. Paske m te gentan di l sa deja, depi m tande yon soupson de bagay sa ankò, m ap rive m kraze kay la avè l. Ou konprann? M te gentan pale l de sa deja. Monchè, se bon zanmi m Keisha te ye. Gen kèk bagay si y ap pase, se dwa m pou m mete w okouran. Men, ou pa bezwen fache avè m. Erè a gentan fèt, nenpòt sa w pral fè pa ka efase anyen menm. Ya, m konprann, men kanmenm. Fè kòmsi pa t gen anyen ki te pwodui. Men kanmenm li t ap devni yon leson pou li, li t ap konnen ke li te fè yon erè, fò l kraze l byen kraze pou l pa fè erè sa ankò, li t ap gen sa. Dayè, li gentan aprann de erè a ankò, m pa kwè l ap refè menm erè a ankò, ou pa bezwen di m anyen. Men m te dwe vin di w sa menm. Eseye pale avè l epi toujou kenbe l la kòm yon sipò moral epi gen kèk bagay li p ap janm fè ankò menm. M p ap ba w manti frè m. Pou tout respè m gen pou ou, sa w di m nan m tande l, ou konprann? Paske mwen menm m konsidere w kòm yon frè, sa vle di ou ka ban m yon konsèy m kenbe l. Menm jan mwen menm m p ap pran konsèy la nan men nenpòt moun, ou konprann? Pou kloz mwen menm ansanm avè w, ou ka ban m yon konsèy, m ap kenbe l paske chak konsèy vo lò. Yon moun ka ba w yon konsèy jodi a ou pa pran l epi demen se vre ou wè konsèy sa te ka devni yon gid pou ou, ou konprann? Sa vle di, kòm ou deja pale avè m, m pa pral aji mal, m pa pral dis, m pa pral dat, men m p ap ba w manti frè m, m ap tou kadnase Keisha on fwa. Pou pa gen yon bagay konsa ankò. Si toutfwa l ta pral gen yon bagay konsa ankò, men m p ap ba w manti, m ap pote vès pou li. Fè tout sa w Paske m p ap kite sista m gate m. Ebyen frè m, nou kraze baz wi man. Enben, bro, m ap desann lakay la men, n ap pale. Pa gen pwoblèm frè m. Menm si m wè se chak Sen Silvès mwen renmen avè w kontre, men lè nou kontre nou pa regrèt nou fè ti pale. Enben bro, m deplase frè m. N ap pale zanman m. Yes. Wi. Sa k gen wè m ap pase w ap rele m konsa? Kòman sa? E zanmi Sofia wi? Wi, e zanmi Sofia wi. Wi, m ap rele w ap di m sa. Zanmi Sofia e zanmi w tou. Kanmenm si w te zanmi madanm mwen, kanmenm fò w ka zanmi m tou. Ok, m pa t rele w pou tout bagay sa yo menm. Sa w konnen Sofia fè m yè? Ou fè Sofia oubyen Sofia fè w? Non, zanmi l ou ye, ou pa ka pa okouran. Mwen m pa konnen Sofia konn fè w, se ou menm ki toujou fè Sofia. Ok, kanmenm, ban m di w sa. Lè de jou m te ka di Sofia wè mwen, pandan m kite Sofia lakay la, pandan m ap fè yon swit konsa m wè Sofia. Ok. Sofia di m konsa li sot kote dyaspora. Yo, bagay sa tèlman ban m pwoblèm. E Sofia menm di m konsa, li pa gen santiman pou mwen ankò. Sa vle di li gentan renmen dyaspora. Epi sa vle di sa li fè w la a gentan deranje w? Sa pa janm anyen toujou. Yo, ou konnen tout dènyèman yo la. Talè a menm, m ap fini epi kiyès m konnen Sofia dyaspora. M rele Sofia, Sofia di m, ou konnen m te di w sa, nou te fini. Oh, ki dlo w ap rele? Sa vle di ou pa t atann ke Sofia t ap kite avè w? Mwen pa t janm atann yon bagay konsa. Bon, toujou ap mete Sofia devan pou l ap mache chèche lajan ba w, m pa konn si ou pa ka travay. Epi pou Sofia te ret avè w toujou. Sa k fè m di w sa, sa vle di ou ka e konplo tou. Sa vle di ou ka konplis nan bagay la. Bon, se mwen, si m te ka fè tèt a Sofia, m t ap fè Sofia kite ak ou deja. Tout jounen w ap mete l devan, mache chèche lajan pou ou, epi ou chita anyen ou pa fè, epi pou Sofia ret ak ou. Sofia manke. Yo, twòp pa nan, wè nan moman an la, m tèlman santi m pa tèlman nòmal, yo, akoz sa m sot wè a la. Yo, ou ka konprann yon moun ou renmen, epi w ap asèpte pataje l ak yon lòt moun, yo, se pa. Ah, ou panse se sèl dèyè telefòn moun yo t ap, y ap chita voye lajan, voye lajan ba Sofia, yo pa t janm rankontre ak yo. E pa devan konn mete pou ap mache dèyè do e dèyè lajan. Se byen. E pou sa w te rele m la? M pa ansanm avè w deja. E ou k ap pale. Ebyen banm koze, ou chita ap banm koze Sofia, mwen m pa wè Sofia fè w anyen la e ou k fè Sofia. Sa vle di se ou menm k ap fè pi mal. Bon, w ap voye dèyè lajan e pa li te kite w kite avè w la. Kòman ou panse, ok, yon peyi pa gen travay. Yon ti jèn te ka di w ap viv nan peyi a. Si toutfwa m te ka di w konsa w gon madanm ou pa itilize kont dyaspora lòt bò, kòman w ap fè viv? Ou pa ka travay, pa gen travay nan peyi a, pa gen madanm rete pou kò w. Fò w ta pran Sofia enstale nan yon kay pou l ap mache chèche lajan ba w. Sofia manke w patizan. M ap ba w gwo dezòd. E Sofia k ba w dezòd ou poko wè anyen la. Ok, ou konn pou ki m rele w la? Kite tout sa yo. Ou konnen nan moman la m deside chanje. Ou deside chanje? Sa vle di w ap chèche travay kounya? Sa. Ok, m te ka di bagay m ap itilize pran. Fè l pran kòb nan men lòt nèg, yo vle pote nonm nan. Yo tout bagay sa yo fini. Sa vle di m rann kont ke tout sa m t ap fè a yo pa t bon vre. E sa sa gen pou wè avè m lè w deside chanje a? Men mwen k ap pale fon ti tande. Gade, kòman w ap fè pou mwen la? Nan moman yo la, m vrèman santi m sèl. Sa vle di m alarechèch de yon moun pou fè vi m. E menm jan si toutfwa w enterese, yo, m gen radòt gen masin, si toutfwa w enterese. Ou frekan anpil wi oh. Gen frekan mis la vle di wè m sanble ak yon fanm ki ka mache chèche lajan ba w. Non, pa di sa pou vrèman menm pa ta. Epi ton frekan wè pa yon sa ke m tande. E Sofia ou t ap itilize men mwen ou pa ka itilize m. Ou frekan anpil wi. Gen frekan wi. Yo, sa w fè menm? Mwen te gentan konn ou yon jan menm. Ayiti menm si w ta di m deside chanje men m p ap janm kwè. Yo, wè nan vi sa menm, sa vle di depi w ti jèn, ou sipoze chache yon bèy pou fè menm, pa ret chita menm, pati peyi a pa bon pou anyen. Yo, m reyalize se pi gwo erè m te fè nan vi m. Ap itilize madanm mwen pou pran kòb nan men dyaspora l pote pou mwen. Shit. Yo, sa vrèman touche m, e m te byen renmen manzè menm. Manzè li te renmen m ak tout kè l, li te fè yon fwaye ansanm avè m, m pa t janm panse a bagay sa yo menm. Men se kounya m reyalize manzè te gen santiman pou mwen e mwen k pa t sou bagay sa yo. Shit. Moman yo la m vrèman sèl.